M deja peche yon fwa. Ou ta di ou deja peche a papa. Ou konnen trè byen ou pa pechè non. Aye nan lanmè ou t ap ye. Bon bagay ti mesye. Wayòm syèl la pa fasil. Menm Bondye konn sa fanmi. Si pou n rive ladan l. Menm Bondye konn sa men. Fò n lite. Fò n lite. Se yon bagay konsa men. Se atansyon, men de bèl ti dan. Bon, m pral di nou yon bagay, imajine w papa. Bon, nou twa mesye. Epi, kòman nou pral fè menm avè de fanm la? Monchè, se jènjan k ap pase m depi. Mesye, depi m rive, mesye, m ap bon wi mwen menm. Mesye, m ap bon mwen menm. Ok, nèg ki pi fò a, e li k ap devan. Sa ki fèb la, li k ap rete. Kareman. Bon, mwen misye son ti m pa menm kwè misye nan fanm nan men. Move sin. Jan m wè nèg sa yo ap met may la, yo deja bon sou mwen. Non, se pa mwen m dekabès. Lè m sou bwas mwen, m pi fò. E, yo, talè, telefòn ou an gen minit menm? Wi, gen. Mesye, ban m di nou, si nou twa ansanm, se de fanm k ap vini. De preferans menm. Si w gen minit, ban m gentan fè yon apèl la, papa. M pral, m ap lage m nan baz pito. Gentan, gentan. Pa gen pwoblèm, ban m retire kòd pou ou. Fresh. Epi, yon lòt bagay menm. An palan de sa, e pisin sa m di w. Oh, n ap fè pisin la wi menn. Oh, wow. Pitit bagay malè, m sipoze kraze sa plat. Sèlman, pa gaspiye kat mwen, papa. Non, monchè. Tou ban m kòd la, papa. An trè fasil, monchè. Ebyen, yo, big man. Mwen menm nou pral kontinye a medam yo. Yo, m ap vini kounya, papa. Ok, pa rete non. Yes, I. Oh, non, monchè. Ok. Nou bon sou misye. Nou bon sou misye, nou retire mawozo ale, monchè. Retire mawozo. Alèz, monchè. Jènjan k pral jwe. Yeah. Sa o. Kòman radòt li a ye la? Ay. Yon nèg gwo telefòn konsa mesye. Se de kabès sa l bay li. Atò, bon, kesyon m ap poze tèt mwen tou. Sou kisa misye pral pran nimewo medam yo? Bon, e sèl li ki gen telefòn li ban mwen. Lòt la, lòt mawozo a, li menm li pa gen telefòn. Kounya sa, bon, sa premye entèvansyon pa m se mete l nan plan. Dezyèm bagay, pran lajan sa, on pwogram aswè a la. Dezyèm, twazyèm bagay. Ah, misye pa nan telefòn menm. Gade foto, gade foto. Tout bagay sa yo efase, apa l gen kat memwa. Sa pase. Sa pase. Antouka, monchè, fè di la. Ah wi, sa fè plezi ke mwen dyaloge ansanm avèk ou jodi a. E sa montre m ke Bondye te sere kado konvèsasyon sa pou mwen. E m pa konn si ou menm, ou kontan paske w dyaloge avè m jodi an tou? Wi, mwen menm tou, sa fè m plezi dèske nou te pale. Bon, sa vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. Ou konnen jodi a se yon gran jou pou m fè yon ti chita bò kote w pou m pale avè w. Wi, wi. Wi. Sa fè plizyè fwa m pase nan zòn nan, ke m te wè w dènyèman, men m pa t jwenn okazyon pou m te. Wi, mwen menm tou, sa fè m plezi dèske nou te pale. Bon, sa vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. E dyalòg nou an trè nan sans mwen tou. Oh, li trè nan sans ou? Wi. Bon, m pa konnen si sa, kòm m wè l ap fè ta, ou prale, m pa konnen si sa ap deranje w, ou ta kite nimewo telefòn ou nan men m. Nou ka kenbe konvèsasyon, sitou m panse gen anpil rezo sosyo e nimewo telefòn ou ka enpòtan pou mwen. Wi, kòm m wè l gentan fè ta, so sa pa yon pwoblèm si m ta ba w nimewo m epi nou ta pale plis. Ebyen, ban m pran telefòn ou. Oh! Le Mike! Telefòn mwen nan pòch ou? Telefòn nan nan men Dekabès. Ou konnen se ou menm ki gen telefòn pou n te pran nimewo medam yo. Oh! Cheri. Nan men Dekabès? Wi, ou te bay Dekabès pou fè yon apèl. Telefòn nan. Kareman, bon mwen misye son ti mawozo li ye, m pa menm kwè misye nan fanm nan men. Medam yo, Move sin. Jan m wè nèg sa yo ap met may la, yo deja bon sou mwen. Non, se pa mwen m Dekabès. Lè m sou bwas mwen, m pi fò. E, yo, talè, telefòn ou an gen minit menm? Wi, gen. Mesye, ban m di nou, si nou twa ansanm, se de fanm k ap vini. De preferans menm. Si w gen minit, ban m gentan fè yon apèl la, papa. M pral, m ap lage m nan baz pito. Gentan, gentan. Pa gen pwoblèm, ban m retire kòd pou ou. Sa n ap fè? Fò n chache yon jan pou n jwenn Dekabès, pou Dekabès bay telefòn nan pou n pran nimewo medam yo. Chèche pou n al chèche misye. Kote nou pa jwenn Dekabès? M pa gen sa vrèman deranje m, m pa gen ni telefòn pou m pran nimewo a. Ou menm menm, ou pa gen telefòn pa w? Non, m pa gen telefòn. Kot telefòn? Bon, telefòn mwen, zanmi m nan te genyen l. Kot pa w? M pa gen telefòn. Ou konnen m fèk vin isi, m poko ap travay, m poko gen kòb m achte telefòn. Ya, den ann ale. M panse mesye te se yon bagay serye. Bann gratè. Oh. Yo man, wè nan sa m tonbe man. Dekabès pran telefòn nan man. Dekabès man. Waw, anpil pwoblèm man. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Wè wout sa, se wout misye renmen fè menm. N ap veye misye la, paske misye pa gen dwa fè nou pèdi medam yo. Misye pran telefòn nan, wè blòk sa m met anba pye m nan la, m ap veye misye pou m fin son sèl kout blòk nan tèt m fè misye kite raketè pou tè man. Baz mwen m pap baw manti. Nèg sa yo, chak map panse a bagay sa. Oh. Sak gen la mesye? Yo, men misye wè. Nap byen pase. Misye, gad travay misye, mesye man. Mesye. Yo di m.